Dayè se yon follower w ye. M pa pral site non w, se ou k pou site non m. Se ou k follow m, se ou k ap veye move mwen. Dayè se yon follower w ye. M pa pral site non w, se ou k pou site non m. Se ou k follow m, se ou k ap veye move mwen. Dayè m pa konn egzistans ou, èske m follow w? M pa follow w. E nòmal pou w pale de mwen? Men kote m konnen w, m pa konnen w kòm anyen non. Ou gen yon rès dread nan bouda tèt ou avèk mitan tèt ou sou konn se po kwenn. On lekipay tankou w, èske m ka okipe on lekipay tankou w? Pou moun ki pa konn sa k po kwenn nan, po kwenn nan se yon kochon ki mal grate yo fè griyo avè l. Dayè ou gen yon rès dread mizè, yon rès dread dekapotab, m pa konn ki ane l ye, ou pa vle fin pèdi tan m po sa k dèyè tèt ou a, monchè pa site non m. Pa site non. Dayè w al kay kèlen an, ou prete yon tenis Puma, m wa fè foto avè l. Bat pou pa poste. Depi m poste pye a, ap gentan konn kò a. E sa k fè m p ap site non w. Vye lekipay tankou w pa janm met anyen sou ou. Dayè mayo k sou ou yo pa fouti gen sant, yo pa fouti santi bon. Pa site non m. Pa site non m. M pa konnen w. Se wè m te wè w. Nan yon fèt nou t ale kot Kèlen, yo di m men entèl, m wè w ap soti, 3 plat manje nan men w, m panse nan e kantin ki te gen kot Kèlen an. Ou di m fò w antre lakay ou yon bagay. Ou atis, sa k gen la sipèsta. Men w rèd. Men pla m, ou ban m lamen, pla men w rèd nan bat po bèf. Ou chita la, ou te konn bat po bèf nan kay, ou te konn bat po bèf nan kisa sa? Èske ou konn wè m ap bat po bèf avè w, bòs? Ou konn wè m nan bat po bèf avè w? Dayè ou toujou nan bat po bèf, men ou pa janm santi bon. Pla men w, wa di se anba soulye foutbòl Cristiano Ronaldo nan bat tanbou. Èske ou konn wè m ap bat po bèf avè w, zanmi? Chache wont tande, bòs. Dayè m poko janm wè anyen sou ou pou yon moun ta felisite w. Ou poko janm gen anyen sou ou, menm pa erè, pou yon moun ta felisite w. Tèlman yo pran w kòm yon ti jwèt. Lè w ap ri, chanm 16, ak chanm 16 la. Moun konn ret nan basement pou ou gen chanm 16. Kote misye ap dòmi an? Si w konnen chantye bò se benis wi. Lè moun ap mache ou tande planch sou tèt li ye kraw kraw. Ou menm tande chanm 16. What the fuck de chanm 16 jan l rele a? W ap dòmi nan basement yon pil moso planch yon moun leve l al pipi. Se kraw kraw. Si w konn lè y ap siye planch pou yo fè sèkèy bay moun bò se benis. Kounye w ap vin pale ou nan chanm 16 chaje lajan. Kote lajan konn anba dekonb? Ou ret anba dekonb, ou gen yon vye djèd abandone nan tèt ou. Kounye w ap vin pale bo ti gason mal. Ey gade konn wont tande mèt la. Chache wont tande. Mwen ap vin site non. Dayè nan Instagram, se follow ou follow. M pa follow back paske w pa anyen. E si w gen lògèy demen ou pral unfollow m wi men m gen screenshot la la. M gen screenshot la, m ap refè l ankò avan w disparèt pou w di m non. Se fanatik mwen w ye, se nòmal pou w pale de mwen. Ou sou moun monchè. Chache yon. Misye pa ka di m pou l sou moun konsa. Oh, nèg la yon vye dread mizè. Ok, m ap reprann ankò, ou follow m. M ap refè screenshot la. M pa follow w back. Wè m pa follow w back. Wè? Wè m pa follow w back. Li ekri follow back, m pap follow w back. Paske se follower m ou ye. M pa gen dwa pou m nan site non w, ni pou m reponn ou. Ou tankou yon vye lekipay ki mouye nan lapli, ba yo fin sele bèt. M poko janm wè w met yon rad sou ou. Yon vye djèd dekapotab, pla men w di pase sa m pa konnen. Èske w konn wè m nan bat po bèf avè w? E po bèf ou konn ap bat? Ret nan ran w, chèche ran w. M pa konn bat po bèf avè w mèt la. Monchè w sou moun anpil wi baz. Oh, Don Marco. W ap dòmi tankou nan chantye bò se benis ou ye. Plen sou tèt ou se kraw kraw. Hein? Mendel kraze live la mezanmi. Se vre wi. Nèg la ap dòmi plen sou tèt li se kraw kraw kraw. Kounya la se de mwen li bezwen pale. Ala misye soumoun menn. Kounya ou pa konn kote rès vann li vann dread yo wi. E vann li vann dread yo. Avan e lè Kenny tal voye bagay la nan DHL ba ou a m te la wi bòs. Anmède m pou wè. Lè Kenny tal depoze bagay la nan voye bagay la pou ou a m te la. Tande! M te la. Bon defwa ou konnen Kenny e zanmi m li ye. M te la. Pa vin pran pòz ouvè kò w gen chanm 16. On chanm chaje pinèz, ou nan de pitit li ap chire kò. Poze w tande bòs. Kote w ap foure tèt ou w ap sòti san tèt. Ou wè si e mwen w ap atake? W ap soti san tèt. Peyi a, devan tèt ou, tout moun sikonsi nan devan, nan ti, nan chouchout yo, ou menm e nan tèt ou sikonsi. Tèt ou kale sou konn chouchout ki fin pipi, ou sikonsi nan tèt. Gade, mwen m pa pale a moun tèt kale. On rès moun tankou w, on lekipay tankou w, kounye a m pral pèdi tan m pou m pale de ou. E blag ou konn bay, bay blag ou. E blag ou konn bay. Ou bezwen fè moun ri, men pa pale de mwen. Èske m konn bat po bèt avè w? M pa konn nan bat po bèt. M pa konn bat po bèt zanmi. Chache ran w. Antouka. E se youn nan pi bèl live ki gen sou rezo sosyo nan etchenmay la. Ou mèt tann ou te ye whatever sa ou te ye a. Se live mwen k pi bon. Bon m gen konsòl m pral genyen pou m pran envite di jou. Men Instagram di lap peye m. Pase bagay sa twò bèl.